Mesye, ann gade kilè l ye la. 10 è wi menn. Depi a 9 è m chita la mesye m pa ka wè yon ti lady pase. Sa k ap pase konsa mesye? Jodi a jan m konnen m byen poste m la menn. Pou m prepare pou m met nan lavi yonn jodi a mesye. M pa ka wè kèt menn. Bagay la mabyal nan menm la wi menn. Fò m ta met kò m deyò wi. Yon tòg pou yon jwèt. Fò m ta met kò m deyò pou m byen poulòp la wi mesye. Paske nan moman m selibatè. M pa ka ret selibatè toutan non menn. Fò m ta poulòp wi. Kèt menn, gad yon bèl ti lady k ap vin laba non mesye. Ti manzè rèd wi. Fò m ta poulòp sou li. Hey lady, pale silteplè. M pa konprann. Cheri. Moun ki bezwen li mache. Ok, m pa vin mache non. Mache mache kote. Bonswa. Kisa m manje la mwen pa kwè. Jis m wè w ap pase nan zòn nan. Jis m te fè yon ti poze m la mwen sèl. M ta renmen akonpanye w. Sa w wè sa? M nan wout mwen, m poko gen tan m ap pase nan zòn nan. Ok, jis se pa pou sa m te rele w. Jis ou konnen depi yon bèl timoun ap pase, depi yon ti blòdè wè w, ou pa ka pa kanpe jis. Se pa fòt mwen, se yon kote m t ap ale la, men m pèdi direksyon an. M pa konn si sa ap deranje w si w ta ban m direksyon an, paske a chak moun m wè, yo di se ou menm ki kapab ban m direksyon an, men m pa konnen si sa ap posib pou ou. Èske se nan zòn nan w rete? Sa yo di mwen, yon katye m poko. Jis ou ka pa yon katye m ka fè, men si, egzanp pou mwen menm, tèt pa m, si se te ou menm ki te pèdi a, ok, ou te mande m yon direksyon, m t ap asepte ba ou l. Wi, men ou di konsa, vle di se mwen k ap fè l, sa vle di Wi, se plizyè moun, se plizyè moun m wè nan zòn nan deja, m mande direksyon, yo di m se yon ti dam ki gen yon ti mayo aba sou li, se li menm ki ka bay direksyon. Di non m vin dwat. E pa di ke vin dwat. Di m wi, èske w ap ka deside mennen m? Kisa w bezwen? Ok. Jis, m t ap chèche direksyon kè w lontan, m pa t ka jwenn. M pa t janm ka jwenn okazyon an. Jounen jodi a, Chans pou mwen, ak Bondye devan, fè m kwaze ansanm avè w pa nou de, m pa konn si sa ap posib pou ta ban m direksyon kè w. Konsa nou rete pou nou chwazi tonbe sou moun epi toujou ta mande m direksyon kè m. Pandansetan, nou genlè panse direksyon kè fasil. Cheri, ban m di w yon bagay, li ka pa fasil pou yon moun ke w pa renmen, E yon moun ki vin kanpe devan w pou di li renmen w, se ke li renmen w ak tout kè. Si l pa t janm renmen w, li pa t ap janm prezante devan je w. Ok? Ou ka toujou jwenn youn ki di w li renmen w, men li pa soti nan kè. Tout je t'aime ka soti nan bouch epi l pa soti nan kè wi. Paske si Bondye te met yon kamera nan je yon fi, a chak fwa yon gason te kanpe l, li t ap asèpte gade nan kè gason an anvan l te reponn. Se poutèt sa ou wè gen anpil kè ki brize, epi pandansetan gen yon lòt deyò a k ap soufri. K ap soufri ansanm avèk yon lanmou 100%. M p ap ba w manti. Jis asèpte ban m direksyon kè w, epi mwen menm m ap viv tankou se Romeo ak Juliette ansanm avè w. Ou konn fè bèl diskou wi. Si w t ap fè yon fim ban m di w ki wòl ou t ap jwe ladan l? Cheri bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen. Ou chita pou kont ou? Wi. M chita pou kont Sa fè sa? M poze, m ap gade sa k ap pase, moun k ap pase. Ou pa ta renmen pou m akonpanye w? Wi, ou ka. Ou ka. Ok, se kòman non w rele menm? Lovna. E ou menm? Non pa m se Don Noémie. Ou gen bèl non. Ah, non mwen tou, m apresye non an, Lovna. Donk, Lovna, bon, ki kote w abite nan zòn nan la menm? M abite Tòlon, mwen pa renmen moun rete. Wi. Ah, Lovna, bon, donk, se yon ti tan ke Lovna, m ta renmen konn ki kote w abite, tout sa, m t ap fè m byen. Men pa gen pwoblèm, yon lòt fwa, kòm m wè w ap ou mache, m pa t prese prese, m ap montre w kote m rete a. Men m pa rete twò lwen non. Bon, donk, sa pou m pase cheri, m vrèman prese vre, m gen kote yon moun m prale la, men se ou menm m wè la ki atire m, ki fè m oblije vin fè yon ti bò kote w la pou nou ka fè yon ti dyaloge tou piti. Ou pa konprann, bon, m pa konnen yon lòt fwa si w ap gen posiblite pou moute m bò kote w rete a. Sa k ap enpòtan pou mwen, sa k ap enpòtan pou mwen la cheri, si w mèt ban m nimewo pòtab ou epi pou nou ka kominike. M pa gen telefòn sou mwen la, telefòn nan ret lakay la. Bon, donk, m panse, menm si telefòn nan ret bò lakay ou, men m panse nimewo a ap nan tèt ou kanmenm. Poko. Bon, m pa rekonèt ou, aprè nou pale, ou just mande m nimewo telefòn. M pa konn si pa t yon djòb ou ye, si pa t manje ou pral manje. E pa vre, cheri. E pa vre, cheri. Ou konn sa k fè sa? Alèd de telefòn nan, m panse tout bagay ka posib. Ou ka lakay ou, m ap mande kòman w ye, tout sa, kòman w leve, kòman w kouche, tout sa yo. Ak telefòn nan, gen plizyè aksyon ou ka fè alèd de telefòn nan. Se pou sa ki fè m mande telefòn nan ba ou. Paske prezans ou enpòtan pou mwen. E pa se sèlman jodi a m ap bezwen pou m pale, m ap gen pou m bezwen pou m pale plis lòt pawòl avè w toujou. Men premye pa w ap fè pou mwen, w ap ban m nimewo telefòn nan. Men Jess, pa gen pwoblèm non, m ap ka ba ou. Men pa gen pwoblèm cheri, rete la pou mwen. Ok. Mete love la pou ou? Wi. Mèsi cheri. Dakò. Pa gen pwoblèm. Bon, donk, m pa konnen, m te gentan esplike w ke m gen kote yon moun m dwe ale cheri, ou konprann? Nou gen pou nou kominike plis sou sa, ou konprann mwen di w la. Aprè midi a m ap eseye rele w, m pa konn si m ap jwenn ou, si telefòn nan. Non, w ap jwenn mwen. M toujou disponib. Dakò, mèsi cheri. Pase bòn jounen tande. Parèy. Dakò. Ok, si m t ap jwe yon wòl, m kwè apwòch de nou menm ki fè m t ap jwe l paske m te pito fè tout sa k depan de mwen pou m te ka apwoche pi prè w paske m pa ta vle wè pou mwen menm pou m t ap soufri pou yon moun ke m renmen. San de pwopo pa w, fò m. Ok, jis m konnen w prese men mwen menm tou depi maten m chita la m ta renmen al lakay mwen. Eskize m si sa p ap deranje w. Ou ka akòde m nimewo telefòn ou silvouplè? Wi. Dakò mèsi. Trè janti. Kelly. Ok. Mèsi Kelly. A la pwochèn. Dakò. Pase yon bèl apremidi. Ok. Men baz, m pa gen pwoblèm avè w. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Bon se ap bèl ti bagay men, bèl ti medam. M pa gen pwoblèm. M ap jere w menn. W ap annik moutre m kote w rete dja epi m soti ansanm avè w. Ou pa ka fè fou menn. Ou pa eklere konsa menn. Bèl ti bout k ap mache k ap defile sou do nou la. Èske w nèg pa ka rete la menm? Ou pa bon moun ou. Men sa w wè. W ap soti ansanm avè m pou m moutre w bèl ti ledi yo menn. Delikatè w ye, pa gen pwoblèm. Shit man, epa m pa nèg yo, nèg yo pa menm baz menm non men. Yo m bezwen nèg yo pou m pale kèk bagay la men. Nèg yo pa banm baz menm. Yo true. Ah mesye nou lage baz men. E pa fòt mwen men. Ou konnen depi m gon bagay ki fèk tonbe m pa ka pa vin di w sa men. Alèz pull up. Yo yo ol mi ol mi men pa ol mi banm rele misye koukou koukou. Rele misye la. Ase fò misye tande pawòl men. Ase gen bagay ki tonbe nan geto la tou nèf men. Yo yo. Pa ka pase konsa men, e fò pa bay baz ou mawon baz men, gen bagay ki tonbe m tande m poko konnen non, men rive sou nou. Fò vini papa, vini, vini piti, vini, vini. Rive, rive. Enben vini, vini, pull up, pull up. Sa k ap fèt menm mesye, gade nèg yo. Ah, apote tou pre a la wi. Sa misye te tou pre a. Nou mawon baz nou, baz, vag mesye. Nou pa ka kraze baz konsa mesye. Mesye mete sou mwen, mete sou mwen. Yo men, ou konnen ayè sa k pase m piti. Pa di m. M rankontre yon bèl ti ledi ooh. Bèl ti bagay men. Yo men, pandan m kòmanse ap pale ak manzè, manzè ban m nimewo l men. Ou gen nimewo l la? Oh! Manzè ban m nimewo l men. A m konnen vakabon ye, ale wè kèk bon timoun Bondye. Bèl ti bagay men, bèl ti zanj men. M gen pou m gen pou m moutre l wi mesye. Pa konbyen nimewo la fini menm? Pandan misye ap di sa menm. Paske yè m yè m Yo! Misye ou pa gen. Banm non, fè sòt ki nou fè rankont ou pa janm konnen paske m pa vle trayi baz ou pa konprann. E mwen pi raz la, nou tout kote a fanm mwen, mwen pi raz. Pa konbyen nimewo la fini. Fò w bat, fò w bat pou gen, fò w bat pou gen mesye. Nou konnen m deja mesye, nou konnen. Antoulèka la mesye, m pral eseye rele fanm nan la, sa w tande a lage pye m kite nou, kite nou nan geto la. Ebyen mesye, m swete nou byen pull up. Pa manti.